46. Dieu est pour moi un refuge, un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent au cœur des mers. Quand les flots de la mer mugissent et qu'ils se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes. Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle, elle n'est point ébranlée. Dieu la secourt dès l'aube du matin. Des nations s'agitent, des royaumes se ébranlent. Il fait entendre sa voix que la terre se fend d'épouvante. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Venez contempler les œuvres de l'Éternel, les ravages qu'il a opérés sur la terre. C'est lui qui a fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. Il a brisé l'arc, il a rompu la lance, il a consumé par le feu les chars de guerre. Arrêtez, sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous, le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Gran Dye Toupwisan, Papa nou ki nan syèl la, m beni non w Seyè, m egzalte non w pou m ba w glwa, onè ke w merite. Paske Seyè, se sèl ou menm ki merite lwanj, ki merite glwa. Tout glwa se pou Bondye nan syèl la. Ebyen Seyè, tanpri, m ap mande w padon pou peche m yo, fot mwen yo, aksyon m yo devan w, paske nou pa bon, nou pa diy pou nou ta lonmen non w, men pa amou, pa mizèrikòd ou, ou fè m anpil gras. Seyè, m di w mèsi pou tout sa w fè e sa w ap kontinye fè. Ebyen, Seyè, men tout fanatik TikTok yo k ap tande m la, m ap fè priyè sa a pou yo, pou beni yo an abondansman. Beni fanatik la yo, Seyè, fè gras pou yo. Touche yo souple avèk le sang de Jésus. Konble yo ak le sang de Jésus, paske san le sang de Jésus, anyen pa kapab mache. Seyè, mwen remèt yo ba ou, Bondye. Ou konnen yo mye ke mwen. Ou menm ki gade kè yo, ki gade panse yo, ou menm ki sonde tout mwèl zo yo, ou menm ki konnen tout sa ki nan yo menm, men mwen menm mwen pa konn anyen de yo menm, Seyè. Yon sèl bagay, mwen leve yo ba ou pou fè gras pou yo souple. Tanpri, beni yo, Seyè, fè gras. E gen pitye, gen mizèrikòd, gen konpasyon, souple, pou chak pitit ou yo k ap tande m, Seyè. Ede yo rete fèm, inebranlab. Ede yo pa dekouraje. Ede yo kenbe lafwa nan ou menm. Pou yo gen yon lafwa, se fèm asirans li ye. Depi ou gen lafwa, ou gen yon fèm asirans nan lavi yo, sou lavi yo, Seyè. E fè yo gras. E beni yo an abondans. Touche yo, ba yo viktwa, fòs. Pou yo fè fas ak tout vye fòs ki ka kanpe devan yo, ki yo pa, o non de Jezi. Blende yo ak le san de Jezi. Tout vye fòs ki va kanpe devan yo, va ba yo fòs pou yo fè fas avè yo, Seyè. Paske ou di se ou ki wa de linivè la, ou menm ki wa ki gen tout pouvwa. Ou pa gen anyen ou pa ka fè, ou pa gen montay ou pa ka deplase, ou pa gen wòch ke ou pa ka woule. Woule wòch la devan yo souple. Ede yo, ede pou nou kenbe fèm, Seyè, pou nou pa dekouraje, pou nou rete sou liy ou souple. Paske Seyè, se ou menm ki pwisan. Ou omnisan, ou toupwisan, paske ou di pa gen okenn pwisans ki ka kanpe devan pwisans Bondye a. Pwisans Bondye a san limit, li pa gen kote l pa ale, li pa gen kote l pa antre. Men pwisans dyab la, li limite lè l rive yon kote. O non de Jezi, limite l e ba pitit ou yo viktwa, fòs. Seyè, m pa bon, m pa diy, ki fè m k ap priye konsa. Seyè, mwen remèt tout bagay nan men w. Mwen remèt tout sa ke m pa mande w yo, Bondye, nan men w. Ou va fè plis pou mwen, Seyè, pou nou. Ou va fè plis pou nou pase ke sa m ap mande la. Dans le nom de Jésus précieux la, ki viv, ki rèy au siècle des siècles. Amen. Danyèl 3 vèsè 17. Bondye m ap sèvi a, se li k pou delivre nou. E 2 Wa 6, 16. Pa pè, pa krent, sa k avèk nou an pi fò pase sa k avèk mechan yo. Au nom de Jésus. Nou pa a non, à ton nom nous donnons gloire. Mentnan nous recevons la grâce, l'amour du Dieu le Père, la douce communion du Saint-Esprit Saint va demeurer si chak fanatik e si sèt e mezon yo tou, Bondye, dès maintenant et à jamais. Amen.